La famille Vision des Jeunes, Optimis, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Depandamman de lè ke nou pral gade videyo sa, m pral envite pou nou gade yon predikatè de legliz ki te vrèman talan, vrèman gen talan, kote li ki te yon, li enfliyanse pa yon jèn fi e ki pèmèt li tonbe nan peche. E chanalite predikatè sa pèmèt li tonbe nan peche. E byen si Jezi di konsa, fòk nou fèt atansyon pou nou pa tonbe nan tantasyon. M pral envite w pou w kapab gade videyo sa. Jis avan, abòne avèk kanal la, klike sou abòne, e klike sou pèsonalize, like videyo a, kòmante l, pataje l. Mèsi, ann gade videyo sila. Colossiens 3, verset 8. Mais maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère, à la méchanceté, à la calomnie, aux paroles déshonnêtes qui pourraient sortir de votre bouche. Mwen fè twòp isiba. Violette, yon jèn demwazèl à l'âge de 17 ans, li vrèman charnèl, li se yon coureur de jupe, li twonpez nan langaj li e li atirant. Tout jèn gason nan zòn nan apresye l, men li pa gen tan pou yo menm. Li gen yon sèl misyon, chavire tout mesye marye k ap byen mennen. Gen yon jèn predikatè ki vrèman elokan nan legliz kote l pèsevere a. Misye preche sovaj, misye kont peche. Men Violette apresye tanperaman misye nan katye a. Men li gen yon sèl misyon, kòman l kapab fè chavire jèn gason sa a. Yon lè Violette wè mesye a men dan la men avèk madanm ni, o bèl souri, bèl dyalòg. Kouzen Violette la di, atansyon, ou fè twòp wi jèn fi. Li di, sa w gen yon radote konsa ti gason, fè sa w tande. Pandan ke predikatè pral travay, Violette mete yon kolan, tout fòm devan l parèt nan kolan an. Yon kòsay tout vant li deyò e tout po vant li plen pwal. Jèn predikatè al pantan sou demwazèl la. Li di, o, jèn fi, Jezi renmen w wi. Li di, e sèlman Jezi k renmen m, ou pa renmen m osi ou menm? Li di, silvouplè, mesye, ou kapab ban m nimewo telefòn ou paske li enpòtan m te kapab dyaloge ansanm avèk ou menm. Wa, jèn gason an sezi lan langaj Violette. Yo fè echanj de mo, yo fè echanj de nimewo de telefòn. Poko gon bon 30 minit, Violette voye foto fòm kò l bay sèvitè a gade. Pandan sèvitè a nan biwo l, li wè yon mesaj monte, li wè se non l, li di, o, apa demwazèl la gentan ekri m. Lè l gade, wè se Violette ki voye foto kò l ba l gade. Misye sezi, misye di, o, o, apa se yon Jezabèl. Li voye yon dezyèm foto, li di, bebe, kòman w wè cheri w la? Li di, a, Violette, m se yon mesye marye, men, e se kontwole w. Li di, m konnen w se yon mesye marye, men yon moun ki chè tankou m, ou pa ta apresye m bò kote w osi? Li di, m pa la pou m kraze fwaye w, men w ap bezwen m bò kote w, cheri. Madan predikatè santi ke mari l gen yon chanjman nan kay la. Li pa antre bonè, e lè l antre, li pa gen tan pou madanm nan, ni pou ti pitit li yo. Predikatè gen randevou avèk Violette pou vizite l nan biwo l. Violette mete yon ti rad trè trè kout, menm bese l pa ka bese. M pa bezwen di w si l ta chita. Waw, Violette vrèman bèl, atirant. Misye sezi. Misye kòmanse ap depale, li di, madanm mwen pa janm vle bèl konsa. Demwazèl al bo misye sou tèt bouch. Epi yo kòmanse ap karese. Yon predikatè ki Bib nan men l, yon predikatè ki pran sentsèn, yon predikatè ki trè vrèman elokan nan asanble kote l mache, li twonpe avèk yon Jezabèl. Li twonpe nan yon langay dous, yon kò atiran, e l bliye ke se gen rankont avèk Kris chak swa sou jenou. Sou biwo a, li kòmanse antre nan relasyon seksyèl avèk Violette. Yon lè, pandan madanm nan ap fè yon lesiv, li remake slip sèvitè l la gen spèm ladan l, e gen lontan mari a pa janm kouche avèk li, antre nan relasyon seksyèl. Men l pa ka konprann istorik sa a. Lè l rele mari a, li di, cheri, m pa ka konprann non. Kòman se pou fè gen sa e m wè valiz ou gen kapòt? Li di, bon, se nan biwo yo te pase bay kapòt yo. Jis m pran yo, m pa wè rezon. Violette voye yon foto pandan l ap pale a madanm nan. Li di, cheri, men bèt la wi boubou, sa w renmen an. M pa ka dòmi san ou non, cheri. Tanpri, rejwenn mwen ankò non. Misye di, ah, cheri, aswè a m pral fè de nwi. Madanm nan di, oh, depi kilè w konn fè de nwi? Li di, atansyon, pa rele sou mwen. M di w m pap la aswè a, e sè tou. Timoun yo di, papa, papa, pale a manman byen non. Li pase timoun yo yon kalòt. Epi misye al fè nwit la ap kouche avèk Violette. Gon predikatè ki t ap preche nan zòn kote Violette nan otèl la. Li di, ou gen lontan w ap fè lapli e lebotan. Ou vrèman bèl, ou gen bèl fòm. Men misyon w sou tè a, li pran fen. Ou bezwen renonse a sa w fè an kachèt yo. Ou pran twòp mari moun, ou kraze twòp fwaye. Ou mete anpil madan marye nan dèy ap kriye. Poukisa w fè sa? Predikatè a santi l wont, li met tèt li atè. Violette di, bon, m pap ka rete non, m oblije kite w. Predikatè a pa di l anyen, epi l vire. Predikatè kòmanse ap kriye. Lòm de Dye k ap preche a, li di, ou menm, ou sanwont. Pou kote Kris pran w, Kris leve w an diyite, li fè w jwenn yon travay w ap mennen. Ou bliye se Kris ki mete w sou moun, ou chwazi lachè jodi, jounen jodi a, nan plas Redanmtè beni an. Li di, o Seyè, Seyè, e pa mwen ki te dwe fè sa. Predikatè chwazi pran yon montay pou l al lapriyè, pou l renonse avèk stil de vi l ap mennen an. Violette li menm pran yon rak kote yon tren konn pase pou l al tiye tèt li. Gen yon sèvant ki t ap pase nan raje kote Violette al tiye tèt li a. L ap chante yon trè bèl kantik. Vin jwenn Jezi, l a ba ou limyè. Limyè a bèl, li dous se Jezi. Mwen te avèg, kounye a mwen wè. Sèl limyè lemond se Jezi. Tèlman gen anmwey! Sèvant lan tande kri a, lè l kouri li pa di wi. Violette kouche sou ray tren, tren an prèske rive sou li. Li kouri rale Violette, li di Violette, sa k ap pase konsa demwazèl? Li di m fè twòp mal nan vi m. Demwazèl la konsa ap lapriyè pou li sot tonbe, èzi li sot anndan l, danmbala sot anndan l, espri Jezabèl la soti nan lavi l e l aksepte Kris kòm mèt li e sovè li. Ou menm k ap tande m nan lè sa a, poukisa w ap mache kraze fwaye moun? Gen lontan ou gon mesye marye nan men w, ou kite madanm nan gon dèy a yon timoun sou ponyèt li. Bib lanmò w anndan legliz, se misyon sa w ap mache fè avèk yon ekip staf zanmi. Kraze fwaye k ap mennen. Lage dèzòm de Dye sou jenou atè. Chavire anpil pastè anndan legliz. Se pa de maestro koral ou chavire. E pa de mizisyen legliz ou mete dozado jounen jodi a. Pandan w ap tande vwa lòm de Dye a, levanjil la flache kè w pou met limyè, pou w soti nan fòs tenèb kote w ye a. Ou bezwen renonse a stil de vi w ap mennen an. Ou twò jèn jan, jèn gason. Jèn fi, ou fè twòp avèk bote w. Jezi ap rele w. Se Radio Ministère MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti. Kòlèg pa w la Santinèl sak la. Ou bezwen konsèy, yon ide, pa neglije pataje yon odyo anben tèks nou sou 40 00 07 70. Renonse, ou fè twòp. Gen lontan w ap fè, ou pa bouke? Jezikri vle ba w repo daprè Matye 11, vèsè 28. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés. Je vous donnerai du repos. Que Dieu vous bénisse.